N ap salye tout militan Channmas yo. N ap di ke yo ba nou yon kou. Kou a fè nou mal, men kou a p ap ka kanpe nou. Paske ti blan ki tonbe a, menm si li te la, li t ap di nou, nou pa ka kanpe batay la. Nou pa ka kanpe batay la paske batay la se pou peyi a. N ap di o non de lopozisyon, o non de tout lidè opozisyon yo, n ap swete kondoleyans a tout militan yo, a madan Ti Blan. Li kite yon timoun 1 mwa. E n ap di madan Ti Blan, ni timoun nan, ni fanmi an, ke nou p ap janm lage yo. Paske Ti Blan pa t ap batay pou tèt li, Ti Blan t ap batay pou peyi a. Ti Blan t ap batay pou nasyon an. E jodi a, nou dwe voye l ale nan dinite, kote ke mwen apresye e mwen renmen ke tout militan yo mwen la a, yo vin pote solidarite a a Ti Blan Tatou. N ap kontinye pote l demen. N ap kontinye pote l demen nan fineray la. E n ap di nou solidè a tout moun nan katye popilè yo. Tout moun, keseswa Bèlè, Lasalin, Site Solèy, tout lòt kote ke y ap frape militan yo, n ap di yo pa dekouraje, nou kontinye e n ap kontinye frape avè yo, paske menm si yon sòlda tonbe, sa p ap kraze lame a. E n ap di ke yon konba ret yon konba. Lè nou nan konba, nou dwe imite zansèt nou yo. Lè chapo Kapwa te tonbe, li te kontinye ap batay. E se lè lènmi an te mande pou l rann glwa ke l te kanpe, e l te kontinye batay, e l te pran Vètyè. Pa gen Vètyè ki pa ka tonbe. Pa gen moun jodi a, nan kèlkeswa ministè w ye, ki panse w ka kraze lit pèp la. Paske jodi a, si nou pran egzanp lè Duvalier te la, si nou pran egzanp lè gen anpil diktatè ki te la, yo pa t janm te ka kraze lit pèp la, e se jije yo te jije yo apre. Jodi a, pèp la, militan yo, nou pa ni nan referandòm, ni nan eleksyon. E n ap di, jodi a, moun k ap fè referandòm yo, moun k ap, fò ti tande, daprè konstitisyon 87 la, moun k ap fè referandòm yo, se yo ki fè krim de lèse-majesté. Se yo ki vyole konstitisyon an. E lè yon moun vyole konstitisyon an, pèp la pa dwe kite ou vin fè ni reyinyon kont konstitisyon an. Se pèp la ki la pou pwoteje konstitisyon 87 la. E nan sans sa, n ap di ke pèp la kenbe fèm. Opozisyon an, menm si Ayiti pale anpil, l ap rete ini. N ap rete ini. Moun nan opozisyon an pa voye pwen sou lòt moun nan opozisyon an. Kèlkeswa erè, n ap rete ini. Paske nou pa gen dwa, nou pa gen dwa divize. Paske si nou divize, se pèp la n ap bay pwoblèm. N ap di tout moun. N ap di tout moun, militan ki la yo, mwen konnen yo gon deviz, nou pa pè, nou p ap janm pè. E se sou sans sa a ke n ap di, n ap kontinye seremoni an pou nou rann omaj a gwo militan sa a ki te gen konviksyon, ki tonbe, men pou nou ki pa tonbe, paske batay la. fèk kòmanse. Batay la, l ap kontinye. Ankò yon fwa, kondoleyans a tout militan yo, a fanmi an. Au combat, rete au combat. Mèsi anpil. Kòman w ta konprann, kòman w ta konprann pou n ta bay Jovenel chanje konstitisyon pou nou? La kesyon konstitisyon, se l'affaire du pays. Lè sa ou wè inivèsite a, ou wè lekòl pwofesyonèl, ou wè lekòl fondamantal yo, ou wè peyizan yo, ou wè seksyon kominal yo. Jodi a la pou yon endividi kòm Jovenel avèk yon bann dilè dwòg ki leve yon bon jou maten ki di yo pral chanje konstitisyon. Laprès, tande byen, si n kite konstitisyon sa chanje, ou menm ki nan lari a, mwen menm ki nan lari a, pitit ou n ap peye lekòl la. M ap kalkile yon ti gason m ki ap fè twazyèm ane kim. E 16 mil dola wi m kalkile ane a koute. E si m fin granmoun, pitit mwen jodi a la, l ap toujou nan tenten, laprès kanpe dèyè l. Ou wè m pa janm boule kawoutchou nan vi m? Ou wè jou sa a, m ap pran manchèt, m ap pran kouto, m ap pran kawoutchou m mete sou tèt mwen. Si ti vwayou sa yo ka chanje konstitisyon, referandòm, referandòm nan an fransè, siyifi chanje konstitisyon peyi a. Jodi a la m pa pral bay esklav chanje konstitisyon. Lè yo di konstitisyon 87 la gen pwoblèm, li te janm aplike? Leta dwa garanti a tou lè sitwayen. Leta dwa garanti a tou lè sitwayen. Lekòl, sosyo, anviwònman te janm genyen? Nou te janm gen lwazi? Nou te janm gen anviwònman? Nou te janm gen lojman sosyo? Anben konstitisyon sa, se sou fyèl nou l ap chanje. Tande laprès, nou prè. Nou kòmanse ap distribiye manchèt wi. E se ye mwen Jacquelin Pierre pran responsabilite a. Nou kòmanse ap distribiye manchèt. Jounen jodi a, antanke kòdonatè m ap di ki se kamarad ti blan ki vin pote yon soutyen oubyen ki vin la a ki ap mande aplikasyon konstitisyon 87 amande a. Paske tout jounen jodi a, nou menm n ap di, nou pa gen pwoblèm konstitisyon, nou gen pwoblèm manje, nou gen pwoblèm dedikasyon, nou gen pwoblèm jenn gason k ap leve jounen jodi a, li pa gen anyen nan pòch li. Nou menm, nou mande anplwa. Se pa ti blan tatou pou yo wè, pou yo touye. Se tout militan pou yo tounen, pou yo touye k ap mande pou aplikasyon konstitisyon an. Jounen jodi a, nan veye ti blan, n ap di sosyete a, n ap di tout jenn gason, tout jenn fanm, mare senti nou pou n mande bon jan kondisyon de vi, pou n mande yon lekòl ki a doub vitès, pou n mande gouvèneman sa a rale kò yo la, pou n mande Jovenel Moïse, manda l fini apati de 7 fevriye 2021, rale kò l la, paske nou menm nou p ap nan referandòm. E jounen jodi a la, yo pran ti blan tatou, gen anpil ti blan tatou ki pral reveye. Se te Desalin.